Refere l sa, refere zanmi w, fè lòt moun achte li. Ann pale lòt pawòl. E premyèman konpliman e pou rekò ke w bat nan live Facebook. Wè e. Mèsi, mèsi, mèsi. Genyen, mwen menm lè m te fè panèl kanaval, nou te fè 9000 moun an fevriye a. Wi, sa, m te vrèman di w konpliman paske se pa tout moun ki nan medya ki ka fè sa. Wi, mwen menm mwen pa t panse te gen tout moun sa yo. Apre sa m konnen ke moun ki fè anpil rekò nan moun k ap gade yo se moun, se sitou lè te gen kwazad evanjelik la ki te fèt Shekina, ki t ap fè anpil moun ki t ap gade. E mwen menm, mwen toujou renmen wè lè moun pouse konsa, poukisa pou m kab gon ide de kisa k odyans lan. Sa vle di, ki kote n ka rive. E petèt anpil moun ka wè l, a, yon pwoblèm, se konpetisyon, Junior Rigolo fè tan kantite. Paske mwen anpil moun ap konpare, entèl fè tan, entèl fè, non, se pa menm sa. Non men se konsa bagay la ye Carel. Si yo pa fè l, pa gen pale anpil. Non, non, men pale anpil la pa fòseman yon mezi pou mezire pòte pa w oubyen siksè pa w, pou mwen menm. Men, lefètke chif la la, li pèmèt ke w wè ki grandè moun ke l ka ye. Gen 11,000 device, e pa moun non, mwen di moun, e pa moun. Paske kisa k pase? M ka gen telefòn sa nan men m, gen 6 nèg la, nou tou le 6 ap gade sa. Donk nou pa gen pyès average pou konn ki kantite moun ki gade pa device. Gen moun ki mete l sou televizyon lakay yo, tout moun chita ap gade. Gen moun k ap gade l sou telefòn yo, gen moun k ap gade l sou computer yo. San konte kantite moun ki pral regade l. Donk an dirèk ou te gen 16,100 e kèk moun. Non, 16,600 e pik. Men lè m fè screenshot la, se lè l ap desann. Desann, men show a te prèske fini. Wi, wi. Yon 2 minit. Wi. Antouka, konpliman e pou sa, menm si byen si sijè a se yon sijè daktyalite, tout moun bezwen konn Pwofèt Mackenson. Pwofèt Mackenson. Ann pale de sa kounye a. Kòman w jwenn misye? Se misye ki rele w pou w vin patisipe? Se ou ki rele misye pou patisipe? Misye pa rele m. Misye gen yon zanmi an komen avè m ke m pa t janm konnen, e ki New York City, se yon demwazèl. Epi gen yon jou, l ap pale avè m, epi di m si m konn moun sa a. M di, men ou konnen mwen m se yon moun ki yon ti jan nyè. M di si moun nan pa konnen, m pa oblije konnen. Men se te anvan oubyen bagay pinèz la? Non, avan sa gen 1 an. What? Wè, li voye 2 foto ban mwen, m gad moun nan, m di, bon, misye pa min anyen pou mwen. Epi sa rete. Epi tou resamman, pandan m ap pale avèk manmzèl, epi m wè foto a nan mesaj yo. Mwen m di, moun sa w te voye ban mwen an, se li ki pwofèt Mackenson? Li di wi, se li m t ap pale w de li a, bagay sa yo. M di, a, e mande l pou vin nan Pi Lwen Ke Zye non. Li voye yon premye nimewo, m rele misye, m pa jwenn li. Li voye yon dezyèm, li pa jwenn li. M di, bon, di misye si l enterese, voye nimewo m ap jwenn li an. Epi fi a pa janm ekri m, li pa janm di m anyen. Epi gon lè l di m men nimewo w ap jwenn li an. M di, di l si l p ap reponn, m p ap rele l. M rele misye, misye genlè te gentan gen pa m nan, misye di, Rigolo, kòman w ye la? M di, Pwofèt Mackenson. Li di, sa w vle fè a, m pare wi. Ah ouais? Wè. Ebyen m di, bon, ok, n pran randevou. Frè m, nou pran randevou, nou kòmanse choute. M gon pwoblèm kouran. Paske yo pa t bay kouran nan zòn nan. Bon, kouran 24 sou 24 la potko rive bò lakay la. Antouka, li te rive bò lakay la, l ale. L ale. Men fò m fè anpil tan avèk kouran 24 sou 24, m gen enpresyon m fè yon tweet sou li, epi nèg yo di, m pral tcheke Carel. Kounye a l ale. L ale, ou pa jwenn li ankò. Li la, l pa la. Bon, li poko 24 sou 24. Li pako. Ok, men m pa t gen chaj nan inverter an. M fè 45 minit ap choute ak misye, vibe nòmal. Epi kouran koupe. Epi, men, m di, bon, ban m fè yon bagay. Epi, Kato te vin lakay la tou, konn se lakay mwen studio a ye, ou al nan studio a deja. Epi Kato di, ebyen, si fè yon videyo, di w ap gen pwofèt la tèl lè, tèl lè. M di, non, m pa renmen fè l konsa. Misye di, ou mèt fè l l ap bon. M fè l, mwen lage l. Videyo a fè 1 milyon view sou Instagram. Sou Facebook, yon pakèt view, prè de 100 mil e pik. Epi m di, men bagay la kòrèk. Epi kounye a m di, ban m al chache enfòmasyon tout bon vre. Donk ou shoot yon premye show a misye? Wè, ki pa fini. Ki pa fini. Ki pa fini. M di misye kenbe menm rad lan. M ap kenbe menm rad mwen tou. Epi nou lage. Bon, m jwenn enfòmasyon, men gen anpil enfòmasyon ke m pa met deyò. Paske m pa nan atake biznis moun. Ou konprann? E pa nan sans tankou sa misye pa fè non. Men tankou se de enfòmasyon ke m wè k pa t, yo pa denterè piblik. Ou konprann? M fè show a, men misye te di m sa nan show a, misye di m pwononse sou ou ke ou gon pakèt moun ki pa pale menm pale kreyòl ki pral gade w. M di misye ok, pa gen pwoblèm, n ap swiv. Men mwen. Èske ou santi ke misye vrè? Kòmsi, èske ou santi misye se yon nèg ki gen pouvwa vre, ki gen mwayen politik li, nan sa l ap fè, eksetera? Ban m di w. Oubyen misye se yon. Mwen menm, pou kòmanse, Carel, m pa kwè mwen menm. M pa kwè nan anyen lèzòm ap vin di. M tande w di sa, wi. M pa kwè, e pa gen moun k ap fè m kwè. Men pa kont, aprè show a, m jwenn de twa revelasyon ki ta sanble se laverite. M jwenn yon polisye nan Vivi Mitchell lan ki di m li gen yon moun ki fè katran kokobe, ke misye fè mache vre. M di w si kòmandan? Li di Rigolo, m pa wè kòb non, m pa wè manje nan men w. Li di misye mache. M di ebyen ok. Men jiskaprezan mwen, e pa mwen kwè l, m pa kwè. Men menm sa m ta renmen, m ta renmen si pwofèt Mackenson te kraze peyi a, ke m vin avè twa kat moun kokobe, n ap refè yon lòt show, misye ap fè yo mache. Oubyen l ap fè yo pale. Wi, men trè souvan nèg sa yo pral di w ke lè y ap fè mirak yo, se pa sou presyon moun, li sou demand moun. Sa vle di fòk yo dispoze oubyen fòk petèt yo gen aksè a pouvwa sa. Men sof ke nan menm emisyon sa, m te di misye nou gon moun la, se yon lejand nan zafè mizik ki rele Ansito Mercier. Wi, ki kisa l ka fè, wi, wi. Misye di m, Èske ou vle se mwen k pou ke yo mennen l nan legliz la oubyen mwen k pou al lakay li? M di, bon, oke. Men finalman, m pale avèk Yvarol, e ki di m ke li trè apresye jès lan. Kisa n ka fè pou n mennen Ansito lakay Pwofèt Mackenson? Mwen, franchman, Donk, ou panse ke Pwofèt Mackenson ka fè Ansito mache? Si misye fè l, mwen m ap kanpe, mwen p ap pran defans Mackenson, mwen menm. Bon, yo mèt mete misye pou prezidan, l ap fè tout mirak nan peyi a. Non, m pa rive prezidan. Bon, zafè prezidan an Ayiti se yon bagay, se yon plezantri, petèt sa ka rive. Ou konprann? Men m ta renmen wè sa. Men pa kont, se yon trafik ki enteresan, 16 000 lan. E jounen jodi a la, Patrick Moussignac, misye ozanj, ou konprann, paske se Kay ki premye fè l. Misye vrèman ozanj. E Patrick Moussignac, il faut passer à la caisse. Ou gon televizyon, gon sèl show ladan l ki rele Pi lwen ke zye, ou pa gen lòt ankò. E pa vre, e pa vre. Men m di l li deja, m di misye nan biwo la, se yon sèl show ki genyen. Non, men mesye dam teyat Ami yo fè de bon chif tou lè yo pase. Wi, de bon chif, men 16 000 lan menn. Yo. Men se pa chak jou ou pral fè 16 000 lan, Non, m pa bezwen chak jou tou. M pa bezwen chak jou. Men, m bezwen bagay tankou la, dimanch si Dye ve m ap genyen. Kas men Ridmen nan. Li pap fè tout sa. Men l ka fè yon 3, 4, 5 mil. M wè w fè yon show avèk André Michel, m poko gade l non. Ah non, fò w gade l. Sa misye di? E misye di anpil bagay. Gon enfòmasyon, ou fè si w te di m sa, gon enfòmasyon m t ap mande w pou mande misye. Misye gon zanmi m li pran 1000 dola nan men l pou fè yon sèvis li pa janm fè l. André Michel? Wi. Ou vle n rele misye an dirèk la? Non men se yon bagay ki senp, si misye dwe kòb la fò l bay li kanmenm. Fò m mande zanmi m nan si zanmi m nan ap aksepte ke m pale de sa. Ok, ok. Paske misye pran, zanmi m nan te nan yon difikilte e yo refere l, misye ale rankontre zanmi an, zanmi an peye frè pou fè travay la, misye pa janm fè travay la. Depi w wè sa, zanmi an nan tèt kale, li gen dwa vin fin. Non zanmi an pa nan tèt kale non, okontrè zanmi an pa nan tèt kale, zanmi an pa nan tèt kale, okontrè zanmi an la nan moman se kòb l ap chèche menm jan avèk André Michel wi. Enben mèt André, ke w fè travay la oubyen ou remèt kòb la. Men se paske m fè w konfyans nan sa w di m nan. Wi, non se vre. Men ok, kounye a, kòman, kòman, kòman w konvenk moun sa yo vini nan show? Èske, èske, pa egzanp, yon nèg tankou André Michel, ou di misye, èske l pa mande w sou ki ang? Pa egzanp, mwen menm lè m vin nan show la, m di w, men sa m vle, men sa m pa vle. Non, rezon k fè sa, se paske w se jounalis, Carel. Ou konn tout ang de trètman yon kesyon ka genyen. Donk, ou pa vle pran nan pyèj la. Mwen m konprann, e sa k fè mwen menm kounye a m pa al nan nenpòt emisyon. Si yon moun ap envite m nan emisyon, pa di m sa w pral pale avè m, m pa prale, paske m pa vle w di m bagay ke mwen menm m pa anvi tande, ki se manti. Dezyèmman, m pa vle w refè pi lwen ke zye avè m. Paske yon pakèt cho malen moun nan gen tandans refè sa m ap fè a, ki vrèman raz, ou kite kreno pa w la, ou kite fòma pa w la, li vrèman raz. Donk, mwen menm, pou konvenk yon moun pou vini, se senp. Fò m di w la, gen anpil fwa la, e moun yo ki mande pou vini. M gen kèlke moun mwen envite, men anpil moun toujou mande pou yo vini. Se sa k fè mwen menm, m te vin rive yon lè, dènye fwa m te vin nan cho kay la, m te di, bon, se yon bagay m anvi kanpe. Ou wè kounye a la, menm si yon nèg fè maji dèyè m. Kè nan e chèche m ap chèche. Ou wè m pap kanpe pi lwen ke. E Patrick Ossignac, nou pap kanpe cho sa. Kiyès ou vle genyen ke w poko ka genyen? E pa m poko ka genyen non, ki petèt pa vle vini. E. Ou te anvi fè yon Michel Martelly ou te di m. Ah misye pap vini, misye pè m. Michel Martelly pè m. Michel Martelly, w ap gade show a la ou pè m, ou pap vini. L ap gade vre wi. Wè, misye pap vini. Ou konn poukisa misye pap vini? Misye nan tèt pa l, se Kato ki pral anfas li. Michel Martelly m pa gen anyen Ou panse misye pè Kato tou? Misye pa pè Kato, li gen dwa pa vle fè, li gen dwa pa vle afwonte. Menm jan Kato gen dwa pa vle afwonte Michel tou. E de bon zanmi ki gen dwa pa pral afwonte youn lòt. Ou konprann? Nan tèt pa Michel Martelly se Kato. M pa gen anyen mo a Kato zanmi m. Ok? M ap toujou ou te di w ap travay a Kato. Ou t ap travay a Kato tou. Wè. Kilè sa? Wè. Ou t ap travay zanmi Kato ye. Ou konn tout bagay. Donk, se pa misye pa fè bagay. Papa, lè w wè m ap fè yon ti entèvyou avè w byen rilaks. On nèg, m renmen misye anpil wi papa. M renmen Michel Martelly anpil menn. Bon wè m, si m vle m ka pale menm jan avèk avèk Michel. M ka menm chante menm jan. Donk se yon moun ke m konsome, ke m renmen. Donk Michel pa fè sa w te fè ankò. Pa fè l. M trè serye, pa fè l. Lè w ap pale de sa k pase New York la. Ou wè sa k pase New York la. Pa fè l kòmsi w ap vin di men m pap pale, ou pap pale, w ap fè yon bagay. Ann serye, w ansyen prezidan w ye. Ansyen prezidan w ye menn. Yon jounalis k ap fè yon, jounalis de renom k ap fè yon entèvyou. Tande, tande, tande. E m pa di l anyen ki dwòl. Petro Caribe, tout moun ka poze yon kesyon sou Petro Caribe menn. E m tèlman, m tèlman patizan misye, anpil moun pa wè sa, m di le président est mineur. M retire misye nan bagay la wi. Men l pa minè ankò pou sa w fè a. Non, misye sou la defansif, non sans. Bon, bagay New York sa, bon. Menm si l renmen misye. Non, m pap janm pa renmen Michel Martelly men. Bagay New York, bagay New York sa, kite m tou fè yon parantèz sou li, paske m te fè parantèz la sou li sou Twitter, anpil moun ap di ke m te la m leve kouri. M wè w t ale vre wi. M pa wè w vre non. M pa wè w men Fred Lizè kouri toujou. Non, tande, men non, sa e koze Fred. Men kisa l ye? Tande, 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 tande. Mwen se jij nan festival la. Oh, wè, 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 se te vre. Ou pa t backstage vrèman. Mwen se jij nan festival la. M pa t ap travay kòm jounalis. Mwen se jij nan festival la. Mwen vini, vin pale avèk Guy Wewe, paske Guy Wewe te gen yon pwoblèm entènèt li pa t ap stream. Se vre, se vre, m t ap swiv sa. E pandan m ap pale a Wewe, misye vin vini, misye di l p ap bay pèsòn lòt moun entèvyou, kot Chokarella. M di misye, m pa gen ekipman la, si misye, vwala, misye di m se mwen menm l ap bay entèvyou. Apre sa, l di se Guy Wewe. M di, tande, m di misye, m pa ka fè entèvyou avèk ou paske m pa gen kamera la, ti mesye m yo ap kouvri devan an. Epi byensi, fòk m ale, paske te gen yon lòt djaz ki ta pral jwe. E misye di, enben pa gen pwoblèm, m ap fè l avèk Wewe. Wewe di misye, non, m pa ka fè l mwen menm, paske m pa gen ekipman la non plis e m pa gen entènèt. Pandan tout konvèsasyon sa ap fèt, lòt kamera gentan vini sou nou. Epi Wewe di, enben pa gen pwoblèm, ba l fè l. Misye rale telefòn li, li di l ap fè l. Wewe fè l, fè entèvyou avèk misye. Pandan Wewe ap fè entèvyou a, yo vin manyen do m pou di m ke me rès jiri yo, paske pa t gen moun ki pou te jije pyès djaz, epi m just deplase, paske premyèman, Monchè m padone w. Kounye a m padone w wi papa. Ah ou panse m te kouri? Non m panse kouri ou kouri paske m konnen ou menm. Non non men se serye tande. Tande m pa ka kouri. Tande m pa ka kouri. Si misye vin di m se avè m pou l te fè entèvyou m te ka just rale misye nan kwen m fè yon entèvyou avè l. M fè entèvyou a jan m vle. Tu vois? But mwen menm mwen pa t sou fè entèvyou lè sa e mwen pa t ka rete nan anviwònman an paske fòk mwen t al travay. Paske Richard Aimé peye m pou sa. Wè wè. E Richard, ok, ou peye Carel. Non, misye peye m pou plizyè lòt bagay an jeneral, ikonpri, ikonpri jij nan festival li a. Ou di misye ok l peye Carel. Donk ok Richard. E vye zanmi. Non, non, misye fè yon gwo kou ane sa, bèl festival. Byen si, non, donk se sa ke l te ye. Donk lè m tounen, mwen m pa menm konn tout, tout pale anpil sa a fèt nan koze a. Mwen al travay nan festival la. Epi se apre lè m antre. Epi m rive nan chanm mwen epi m ap gade buzz ke entèvyou a fèt, misye fè entèvyou avèk Wewe anvan, apre sa l al fè entèvyou avè w, Jojo Lòkè ap bat kò l, etsetera. Ce petit gratteur là était présent, ouais. Èske w pa ta fè yon entèvyou, èske w pa ta fè yon bilan kritik a Jojo Lòkè, ou pa bezwen misye nan show a? Misye pa konn pale menm, misye pa, sa misye pral ka di menm? Poukisa m gon Jojo Lòkè ki pral, ki pa konn pale? E Roro Nelson? Roro Nelson se yon imen wi. Ah monchè, Roro Nelson se tankou frè m wi. Donk kilè w ap fè, kilè w ap, kilè w ap, kilè w ap fè Non m fè Roro Nelson deja, m fè Roro. Ou fè Roro, se vre ou fè Roro. Misye se yon imen. Yon moun ka gen tout pwoblèm. M pa gen, m pa konn si yon moun ka Roro. Men mwen menm m konn se yon moun misye ye. Misye ka gen tout defo, l gen dwa enpilsif, li ka emosyonèl nan lè l ap pran dè desizyon, men misye se yon moun. Ou mèt believe nan sa m di w la. Misye se yon moun. Ok, kounye a kiyès, kiyès ankò bezwen w? Non, bon Michel Martelly m lanse mesaj la. E vin chita sou plato m nan pou nou pale. L ap trè enpòtan. Paske nan sitiyasyon m te ye New York la, pa gen tout nèg ki ka fè entèvyou sa a, Carel, ou mèt kwè m. Gon pakèt moun ki dèyè do m nan k ap ba w presyon. Gon nèg ki prèske kole yon siga nan zòrèy mwen menm. Ou konprann nèg la, epi nèg la ap di, e, bay prezidan. Michel Martelly tèlman wè bagay la lèd, li di non, jounen an pa fè m anyen non. Jounen an pa fè m. Ou konprann? Se pou montre w ke m pran presyon nèg ap ban m ti kout pye pa anba. A wè? Wi, on nèg, men nèg yo pa respekte prezidan an tou menn. Pou yon prezidan kanpe la, ou wè se rigolo ankò, men nèg yo ekate yo. Devan kamera an plis. Non, nèg yo yo prèske pa wè. Nèg yo ekate yo pè. Mwen menm m pa gen, ou wè nan travay mwen, si yon moun atake Kato, m ap fon, m ap defann Kato, m ap defann Kato. Men si Kato fè mistake li tankou vag misye te fè, Vagnè misye te mete nan sans li pou l nan bagay kay li a te rive a, ou wè, al gade pou wè jan m kase met nan men Kato. Ou konprann mwen m pa nan lojik kòmsi, m se yon jounalis ki ekilibre, se sa k fè m pa pè pyès moun. Ou wè m fè vin a ti headset mwen pou m ka fè kòb, pou m pa nan mande moun 2 300 dola. Pou pa vin di m pou m fè dis, pou m fè dat, paske m ka rantre nan manman moun nan, si w mande m pou m fè l. Ou konprann? Donk se sa ke l ye. Michel Martelly, envitasyon espesyal, si w pa pè tout bon vre, ou mèt pale a Roro, Roro ap aranje, Roro konn studio a, n ap fè yon bèl entèvyou, ou pa gen anyen pou pè. Ok, gon kesyon ki vin la e m te pase nan tèt mwen tou, ou pale de Chichi ki te nan emisyon. Kot medam yo nan show a? Ou retire yo? E pa retire m retire yo, chak sezon m fè yon bagay. Kòmsi chak sezon m gon bagay nouvo ke m pote. Tankou la m pral kanpe le 31 desanm e pou m rekòmanse aprè le kanaval. Aprè kanaval m ap gen de bagay ki nouvo. Sisi al travay, Sisi al lekòl, donk epi Sisi toujou la ansanm avè m. Donk se yo toujou la ap eseye tout bagay. Ou konprann? Sisi se menm ekip Chichi Store yo toujou. Donk se menm bagay. Yo di e mennaj mwen li ye, m pa konnen. Se yo k di sa. Se ou menm ki pou ta envite tèt ou nan Pilon Kezye pou di sa. Non men si l renmen ak kouzen m, m pa konn kijan m pral fè renmen avè l la. Non si l te renmen ak kouzen m. E alò? Non. Ah, union, ouais. Ebyen ok, Sisi I love you. Timoun konn depi lè depi lè l gen Epi? 12 ans. Epi? Ann avanse. Epi, li pa gen 12 ans ankò, men. Non, la, li nan 30 ans alèz. Ok, ann pale lòt pawòl. E, ou anonse ke w pral jwe plizyè fim nan koulis sa? E, an koulis, e m ap itilize panèl ou an pou m di tout moun ki ann Ayiti ki enterese, demen si Dye ve, n ap tann yo nan Le Villate a 4 è. Pou yo vin pase casting Je m'en non Je m'en souviens se yon lòt pwojè ki rele Brakaj an seri. Brakaj an seri ki gen mwen menm kòm aktè prensipal avèk Ti Joe Zeni. E m toujou di sa e se yon movie depi fim nan kòmanse mwen avèk Ti Joe n ap vòlè jiskaske l fini. Ah ouais? 2 gran vòlè. E yo p ap janm ka kenbe nou. Ok. Non, bon m pa An Ayiti. Wi men se yon reyalizasyon de Valéry Numa. Valéry Numa ki ap gen Queen Bee ladan, Evens Jean, Macdon, gon pakèt Jean Marc Adeko, gon pakèt moun ki ladan deja. Men nou vle fè yon casting pou gran piblik lan vin patisipe. Demen 4 è Le Villate, w ap gen 2 bagay pou fè sèlman. Vin ak yon ti bout foto, epi n ap tann moun de 23 zan a 75 an. Donk, se sa. Apre sa, lòt movie, se Je m'en souviens. Pwochen pwojè Robinson Robinson lan, kote nou pral Senegal la, nou pral, si w wè Ayiti a. Ou pral shoot Senegal? Ayiti bay dekourajman, menn. Pa janm gen moun ki di Robinson Levens anyen. Pa kont, nou jwenn Ministè de la Culture o Senegal, jwenn yon patenarya ansanm avè nou pou nou vin choute lòt bò a. Ap gen aktè senegalè, senegalèz k ap patisipe. E si byen ke nou menm anvizaje fè grann premyè lan Senegal. Bèl bagay. Donk se bèl bagay. Epi n ap avanse sinema ayisyen, n ap avanse. A raple ke Robinson Levens pa fè teyat. Ou konprann? Se movie. Nèg teyat yo al anba. Wè. All right, men bon bagay. Kounye a, moun yo mèt tann film sa yo ane pwochèn? E wi, m panse ane pwochèn. E Vale li menm menm, misye se non stop. M pa konn ki, Vale gen dwa soti petèt janvye oubyen desanm. Ou nou kòmanse shoot? Non, nou poko. Lè misye ap, misye se yon nèg ki, se yon sèl lage l fè, m te jwe nan Babay Papa. Babay Papa. Misye choute pandan yon mwa, misye tou met movie an deyò. Men misye te pale fon poze. Men m se co-producer nan brakaj an seri. Donk ou met kòb ladann? Wè, non, gwo kòb. Gwo kòb. Valery met pi gwo kòb. E Ti Josenie sipoze met kòb tou. M pako konn, bon, m pa konnen si misye gentan met pa l la, men m konnen li sipoze met gwo kòb tou. Paske nonm nou pral fè yon bèl pwojè k ap choute an Ayiti. Vrèman, ou mèt kwè e gon bagay serye ki pral fèt la. Sof ke leta pou mete sal sinema pou pèp la al enjoy yo. Vwala, n ap fini la kounye an e sou yon sijè daktyalite. Maten an m fè inèdtan ap pale de sa, resevwa oditè ki pale de koze sa, n ap pale de vyolans fèt sou fanm. E ou se yon gwo vwa nan peyi a, ou konn ki sa k pase a. Wè, m konnen. E ki, kòman ou wè sijè sa, zafè vyolans sou fanm, zafè gason ki ap viv an tout enpinite, ki ap leve men sou fanm, e prensipalman sa k pase merès la, Nice Simon, m pa konn si se yon zanmi pwòch ou. Ah, tankou se yon sè. Enben vwala, enben pale, pale, banm reyaksyon pa w. Monchè, mwen menm mwen di non a la vyolans. Pa sèlman vyolans sou fanm, se tout vyolans nèt. Avan m rive nan sa, fò m di w, se lè, ou wè lè pral gen manifestasyon, depi m tande gen lide dechoukaj, pou mwen tout moun sa sipoze al nan prizon. M pa nan vyolans lan ditou. Men pa kont, m estime ke nivo animozite moun k ap bat fanm rive twò lwen. Paske si w bay moun nan on kou, swa nan vizaj oubyen nan lestomak oubyen nan do, m ka konprann ke emosyonèlman palan, sa ta ka rive. Men si m wè yonn nan zye, yonn nan do, yonn, donk ou ta, se yon masak ke w t ap fè. Ou konprann? Mwen menm m konn pale. E ou tande eksplikasyon misye bay Novelis la? M poko tande l e m pa anvi tande l. Non, kite m rakonte w. Misye se yon, wè, misye marye avèk yon aktris, misye se yon gwo komedyen li menm, se gwo blag misye ap fè. Misye aktè tou? Kite m di w sa misye di. Misye di ke se fi a k mòde l nan pous, apre sa l mòde fi a nan zepòl. Li voye dwèt pous la nan foto bay Le Nouvelliste? Ah bon? Pandan ke l ap. Non, men se l voye l. M pa konnen non, men, non men tande! Sa vle di, fi a mòde l nan pous. Premyèman, se pa kòmsi m just di, ban m men w pou m mòde w. Kòm sa men w ap fè nan bò bouch fi a. Ok, sa se premye kesyon. Fi a mòde l, and then li mòde fi a sou zepòl. Epi pandan l ap mòde fi a sou zepòl, fi a frape tèt li. E ke sa ou wè nan figi fi a se akne yo ye, sa vle di se pwoblèm po. Se sa k fè fi a toujou makiye. E ke fi a, nan diskisyon ke yo t ap fè se yon koze komisè gouvènman, m kwè lòbèy nan Kwadèboukè, e ke fi a se sanble yon moun ki te posede, tankou kòmsi li t ap, li te twò eksite, e ke sa k rive nan do l yo, li pa menm konnen yo. Bon. E ke fi a, tande wi, se pèsekisyon politik ke l ap fè paske Nice aparaman pa ta vle ke misye al anfas li nan eleksyon. Ah, misye anvi kandida? Ki rapò menm? Bon, enben, pou nou, pou youn nan ka lè gen tout konpetisyon sa a, mwen, son moun m konn pale a Yves Léonard, lè m konn al nan Kingdom nan. Son moun ki trè kalm, vrèman kalm, wi, m pa konn kòman sa fè rive. Èske son abitye nan domèn nan? Men aparaman se pa premye fwa ke Nice di, nan deklarasyon ke l bay Le Nouvelliste, se pa premye fwa ke misye agrese l. Men pou li menm, li te toujou panse ke se pa t grav, jan ke li ye grav kounye an. Epi answit, li te toujou trè wont e pou te pale, e se sa k pwoblèm nan, e se sosyete a ki pou kòmanse ankouraje moun sa yo pou pale de istwa yo, pou ankouraje yo e sipòte yo, pou ke finalman n fini a bagay sa, oubyen diminye l tou kareman. Nice Simon, e ou te pase nan Pi Lwen Ke Zye, sa gen prèske 5, 6 an. Donk, si sa enterese w, ou mèt vin nan Pi Lwen Ke Zye, n a rakonte koze yo. Epi tou, Léonard tou, si w vle w ka vini wi. Ou pa pral pran misye monchè. Non, oh, wi. Bon nèg la bat fanm. Non, okontrè, okontrè, Carel. Non men sa e lè ou fin jije l. Non, m pa bezwen jije l mwen menm. Non monchè. Pa gen, Dèmen Siko, ou pa ki, ki, ki. Ou pa ka envite misye, Non, m vle envite l, m vle envite l tou, paske se de son de klòch. Se vrè ke nou pa. Misye pral ba w plen manti si yon nèg ka rele Le Nouvelliste. Tande, premyèman, misye pa entèlijan. M pral di w poukisa misye pa entèlijan. 1, S on eli, s on chèf ke w frape, ke w fè atent a vi l. Ou wè sa sèlman, ke se fi l te ye, ke se gason l te ye, ou chanje sèks yo. Men misye bon zanmi premye minis lan, w ap mal pran bagay yo, Ayiti w ye. Non men, men, enben, kite m di w, enben premye minis, m di sa maten an, premye minis lan ni prezidan an dwe fè yo mare misye wi, si misye fè l vre. Non, pou ki rezon? Men se lajistis. Enben, on kout fil, brother. Men yon ka k ap pase la, misye se zanmi m, m panse ke fòk ou ankete sou sa pou w mare misye. E m fè blag la maten an, piske n t ap pale de Michel Martelly. Jojo Lorquet te pran prizon. Non, misye pa Michel Martelly a, nan, m a esplike sa nan Pi Lwen Ke Zye. Men. Ah. M a esplike l. Tande, donk kounye an, non ou pa ka envite misye. Tout tan, tande, tout tan misye pa pase devan lajistis, si l ap pase devan lajistis, piske. Li gen dwa pè vini si yo dèyè l. Non, Nice, non, Nice di ke l pote plent pou misye. Misye pa ka kouri non plis, ou di se yon nèg ki gen biznis nan peyi a. Non, misye gen gwo biznis. Ebyen vwala, so, sa vle di misye se yon antreprenè, se yon nèg ki gen biznis nan peyi a, misye pa ka leve kouri. Jiska prezan se yon prezime koupab li ye. Se yon prezime, byen si se yon prezime. Ebyen vwala poukwa plent lan dwe mennen devan lajistis. Kounye an lè yo jije misye, Kounye a, si misye vle, lè l fin pije pèn li, oubyen anvan l al pije pèn li pou l fè yon entèvyou, pa gen pyès pwoblèm. Li p ap daktyalite ankò, frè m. Mwen menm se medya cho m fè, se medya sansasyon ke m fè. Donk si misye vle vini nan Pilwen Kize la, ou mèt vini abiye an fi, vini n ap mete w la, lè w rive anndan n ap dezabiye w pou w pale. Ou konprann? Non men se sa, se sa. E m ba w garanti, sa ap depase 19 mil. Ok, ou menm ki zanmi Nice, ki konsèy ou ta ba li la kounye a? Ebyen, konsèy m ta bay Nice, se pote plent lan, epi retire kò w nan relasyon an, paske yon bon maten w ka mouri. Se sa m ta ka di sèlman. Men mwen m pa renmen pale nan afè moun konsa, Carel. Ou konn pou ki rezon? Ou gen dwa sa gen dwa pote prejidis a yon pakèt lòt bagay. Ou konprann? Men kòm se yon bagay ki piblik, tout moun gen tout foto yo. Mwen menm m gen plis ke 40 foto. Tout moun ap voye l avèk yon tèks byen ekri. M pa konn kiyès ki ekri tèks la, vrèman byen ekri. Ou konprann? Donk misye retire w nan kò w nan relasyon oubyen jwenn yon antant a misye. Kòm bagay la piblik, si w renmen fi an, misye gen dwa p ap bat fi an ankò. Ou konprann? La yo gen dwa fè yon lòt kontra. Pa rapò avèk jan lanmou yo. Pa gen kontra ladann brother. Nèg la frape w yon fwa, l ap frape w ankò. M ap eseye konprann. Paske si Ginou te kite, li pa t ap mouri. Men ki pwoblèm ki gen Rigolo? Kite m di w rapidman. Mwen menm, mwen menm, mwen eseye pale, mwen pale avèk plizyè moun e m plizoumwen konprann li. Anpil nan nou, anpil gason, an pasan m ap salye Ti Djo. Ti Djo Zenith, yè nou, non, yè nou nan gwoup, yè nou nan gwoup chat epi misye poze kesyon. Mesye, pami nou menm ki la, fanm poko bat nou? M rakonte istwa m, epi misye di m se menm bagay la. Yo bat li deja? Brother, se pon, mwen menm mwen pran yon kalòt. Ok, m ap pale de sa nan podcast la, m ap bay detay sou li. M pran yon kalòt yon lè, gon yon fi nan lavi m ki ban m yon kalòt. M sonje egzakteman jou l ban m. Ki fi, Carel? Pa bezwen di w. Ok. Men nan ki lè ki sa w t ap di l? Paske si w te konnen, si w te konnen w te poze m kesyon, m t ap reponn ou, ou konnen m toujou onèt avè w. Tande, m sonje, m sonje ki jou ke kalòt, ke m te pran kalòt la, ki rad m te mete, ki moman m te ye, ki lè l te ye. Pou ki rezon? Paske m pran kalòt sa, jiskaprezan, m pa konnen èske sa k men l ke ban m kalòt la oubyen l te gen yon lòt bagay nan men l. Tèlman kalòt la te anraje, m fè 2 jou m pa ka manje sou bò sa. Ou te jwenn. Ti Djo menm, ou ri pa wi, ou te jwenn. Ti Djo menm di, Ti Djo di li menm li pran kalòt nan Tiger Sent Terèz la. An piblik. Blan vin mov. Misye di, misye di, misye di, misye di li pa ka respire byen e l pèdi gou bouch li. Non ou konn Ti Djo. Ti Djo konn jan l ap esplike w bagay la pou fè w wè si se ou ki te pran l ki jan w t ap santi w. Wi. So, kòman m ta kapab di sa? Anpil nan nou e majorite nan nou swa pase nan de relasyon ki toksik, swa viv de relasyon kote ke youn ap goumen avèk lòt. E trè souvan lè w manke enfòmasyon e lè w manke pale de sa, lè w manke konsyan de sitiyasyon an, ou pa aji swa pou rezoud li oubyen pou soti tèt ou nan sitiyasyon an. Kite sa. Donk kounye an, pi gwo pwoblèm ki genyen se sosyete a. Lè m di sosyete a nan sans ke yo toujou kilpabilize viktim nan. Yo toujou kondane viktim nan. Se paske l te fè si ki fè sa. Se paske petèt li te gen yon lòt nèg ki fè sa. Se paske l pa t bay misye password telefòn li ki fè sa. Se paske l te twò janti avèk yon nèg ki fè sa. Se paske li te leve vwa l sou misye ki fè sa. Se paske l te di misye yon mo ki te deranje l ki fè sa. A konbyen nou ye la? Depi m la, la ou sipoze wo wi. Konbyen l ye? 2.9. 2.9, wè, ou gen kèk jou pa fè bagay sa. Ah, pa fè sa, monchè. Ou gen kèk jou Carel, monchè. Pa fè sa, monchè. Carel se envite tankou m bouke. Eh, men vini chak jou, men, pou n ka fè l tout tan. Se pwoblèm sa k gen nan biznis pa nou an. E pa souvan ou gen de moun ki ka ba w bagay sa yo. Ou konprann? Ou mèt kontinye. Ok. Donk, kounye an, yo rann moun nan koupab. Donk, lefètke yo rann moun nan koupab, sa vin fè ke moun nan kilpabilize tèt li tou. Oh, se vre, paske si petèt m te ba l password telefòn nan, li pa t ap frape m. Oh wi, petèt wi, misye se yon nèg ki, petèt se alkòl ki te fè l sa. Ou petèt m t ap tande lòt moun lòt kote k ap ba l vye koze. Sa vle di moun nan pran tout chay la l mete sou do l, ki vin fè ke lefètke l koupab, li pa wè wout pòt la pou l soti nan relasyon. Sa se yon lòt bagay. Lòt pwoblèm ki gen ankò, se ke lè l fin, ann di moun nan ta ka fin di mwen pa koupab, men kounye a li a pral tann kòman sosyete a pral reyaji sou sa. E ka Nice lan, e li di l nan Nouvelliste, lefètke l se yon otorite, se premyè sitwayèn de la vil. Sa vle di li ta sipoze moun ki ap mete pwogram sou pye, ankouraje pwogram pou anpeche sa, epi se li menm k ap viv sa. E anplis de sa, se ke w santi ke se yon moun ki te santi ke l pa t gen pyès rekou nan yon peyi kote ke enpinite, kòripsyon. Paske patnè sa a yo rele Yves la, m pa konn misye, men dosye k ap pale sou koze sa a, gen yon lòt dosye kote ke misye ap enfliyanse yon jij pou fè yon skandal nan meri a. Se yon dosye ke Nice pa t menm okouran de li paske l potko eli nan peryòd sa a. Donk bagay yo konplike ki vin fè ke manzè li menm, e ke m konprann pafètman, pa gen rekou. E m santi le fèt ke bagay la pase lendi e se yè swa ke w konnen l, se anpil refleksyon anvan ke l petèt admèt ke premyèman yo ekri nòt la pou li e dezyèmman ke foto l yo soti piblik. E li pa fèt de manyè emosyonèl. Se li se yon bagay ki reflechi anpil. Bon, antouka, Yves Léonard, ou gen pwoblèm anpil. Donk, degaje w jere sa. Epi ni Simon tou. Franchman, yon bèl fi tankou w, m panse ke zanmi w Laplanta fè yon plent, yon pòs maten an, misye di fòk. Se zanmi m? Oh. Kilè? E nan menm medya n ap travay, e nan menm biznis nou ye. Se zanmi m? Ah, ok, ann kite sa. Non men kilè misye te zanmi m? Bon, ou konn misye lontan, kilè ou janm konn misye te zanmi m? Bon, e zanmi nou, zanmi laprès. Zanmi pa w! Laplanta, men frap, men frap. Non, se, non men, non men tande, non, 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 se pa frap non. Misye pa t janm zanmi m, men fòk misye di ke l pa t janm, misye pa t janm zanmi m vre. Tout moun al sou paj Laplanta pou nou wè sa misye mete poste pou bagay ki pase maten an, misye komik. E ou ka fè yon tcheke tou si w vle. Ou pa pral sou paj misye? M bloke misye lontan menn. Oh, ok. Bagay la te grav. Ou konnen mwen m ap toujou fè pase yo, ou konnen m ap vire entèvyou a sou mwen, se mwen. Ou te mande m ki moun m te anvi envite nan emisyon an. M pral ba w yon lis moun la a ke m ta renmen yo vini. Reginald Boulos. Reginald Boulos, m ta renmen. Misye ap vini wi. Non men m rele misye nan telefòn, misye pa janm pikòp. Bon, gen move nimewo a. Non, m gen bon nimewo a. Ebyen al kot misye dirèkteman. Non, m ap rele misye, sa m pral, m pa pral. Oubyen fè Anel Belizaire. Ou fè Anel Belizaire deja? Oh, Anel Belizaire pral kraze peyi a. W ap fè Anel? Non, m fè l deja, l anrejistre deja. Ok. E m fè emisyon sa gen 4 mwa, se pè m pè k fè m poko lage l. M resi gon emisyon ki fèt mwen menm Junior Djolo m pè. Sak di la. Paske ou konnen mwen menm m ka pale. Epi m se yon nèg ki depase ka pale. Misye pa gen pwoblèm pale menm. Woy! Misye site non pakèt moun. Lè m di w m pè a, m pa pè pou malè k ka rive m non, se yon emisyon m ap fè. Men m estime ke misye te twò dekale. Men m ap lage l avan ane a fini. Anel Donk ou gon show ak Anel ki pare. Wi, ke m fèt deja ki rekòd. Pèp la mèt tann bagay sa a se yon bagay, franchman, se yon ti bagay piti. E pa dan k t ap griyen. M gen youn a Jakito tou ki miskle. Kilè Jakito ap fèt? Apre li fin gen pwoblèm avèk prezidan oubyen? Ah monchè, m ap raple m yon fraz sèlman misye di m nan emisyon an, e m ap di l o gran piblik, ke misye di si l te masisi, E li renmen grimèl, mennaj li se tap Michel Martelly. M pa konnen, donk se misye ki di l nan emisyon an. E pa gen moun ki ka fè m retire pati sa, e sa k fè m di l piblikman. Donk, epi misye avwe m, li menm se le fils unique de Bob Marley. Ou ka konprann. Kòman sa? Sa vle di misye fimen anpil. Wi. Donk se sa. Donk emisyon sa yo se de bagay, epi m gon bon tak o tak tou Guy Wewe, Roberto Martino. Ah wè? E paske. Kòman w fè fè tak ou mete yo tout ansanm? Non, m pa mete yo ansanm. M fè youn youn apre lòt. M pa t vle mete yo ansanm pou te evite pwoblèm. Men kanmenm Guy Wewe ap pase. Roberto ap pase men gen pwoblèm. Oh donk ou gon show avèk Guy Wewe, ou gon show a Roberto. Wi, ki rekòd deja. Ok, ok. E yo la deja. Ou konprann? Epi m gen Pè Chabi, Pè Chabi ki nan Washington, tout moun gen plas sou plato a, ou konprann? Pè Chabi se yon komedyen e ki ke m rele Bicha pandan misye nan emisyon. Bicha pa vle wè misye. Non, Bicha diss misye menn. Bicha pa, men se nòmal ke Bicha pa vle wè misye. Li lojik. Ou pa ka piye yon nèg konsa menn. Wè misye pran bagay. Ou piye non nèg la, ou piye stil nèg la. Vwa nèg la. Non. Li pa fè sans menn. Non men se gwo pwoblèm. Men se yon cho k ap gen, ki gen chalè ladan. Ou konprann gen plizyè lòt toujou, jan m di nou kas Merit Men nan, m gen Jude Jean ki te sou plato avè m, e Kako, gen Jules Graphy, youn nan aktè ki te nan Merit Men k ap jwe Je m'en souviens tou, gen Robenson Lauvince, gen Flav, se pral yon trè bèl emisyon. Franchman se sa. Aprè sa, aprè m fin di m bezwen Reginald Boulos. M bezwen Gracia Delva. Si gon nèg ki pè m se Gracia, ki toujou pran pòz e zanmi m, m pa kwè e zanmi m vre. Paske si w te zanmi m ou ta vin nan show a, men m tèlman gen bagay Carel, peyi sa ka tou kraze. Wè. Aprè sa m ta renmen genyen Henry Larivière ki wè m, Henry li di n ap fè l, Junior n ap fè l. E m panse ke show pa w la lè w nèg sot ladan l, e ou ka bliye wout lakay ou, men n ap fè l kanmenm, n ap fè l. Tande, ou gon. Aviol Fleurant tou m ta renmen genyen. Wè, Aviol. Nèg ki te okip. Reprezantan, minis delege oprè de Jezi Kri. Wè, epi m ta renmen gen Oknan. M pale avèk mèt Oknan deja, komisè di gouvèneman, men m pa konn si yon pwoblèm tan. M ta renmen gen moun sa yo menm. Kòmsi m vle fè yon bagay ki diferan avè moun sa yo. Men sitou Reginald Boulos. E nèg la, Eude Lajoie, nèg je termine nan. E Eude Lajoie, misye pa gen vèb menn. Misye son vrèman yon skandal. Yon skandal, yon skandal. M pa konn sa m ta ka met dèyè l. Misye pa gen vèb. Rigolo ale tande, n ap ale. Misye pa gen ce qu'on appelle la télégénéité pou plato m nan. Sa vle di misye p ap bèl sou plato a. Non, misye p ap bèl. Pa gen anyen ki ka fè misye bèl sou plato a. I'm so sorry Eude Lajoie, donk al anba. Ou konprann? M pa atake moun non. Misye vin nan emisyon an deja. Misye pase nan show m nan deja. Misye pase nan show. Èske misye gen vèb? Misye pale byen wi, nou t ap pale de imigrasyon avèk emigrasyon, m panse ke misye se yon nèg ki konn sijè a, misye t ap byen pale avèk wi, men misye ban m dè detay ki te trè enteresan wi pa rapò a djòb ke l ap fè a. E vre? Wi. Non men kounye a petèt ou ta pral pran misye sou yon lòt ang piske Non, minimize misye. Minimize l. On nèg ki kanpe w baton lapwèt o gran piblik ou ta ka, ou ta ka, ou ta ka. Li pa bat li o gran piblik mon frè. Ou ka jwe fim pòno tou. Ou ka jwe pòno tou. Eude Lajoie, ba, al bay bonè a moun ki bezwen bay. Ok, nou te vin la pou n pale de Baw. Non, men konnen m pa pè. M pa pè, Carel. Baw disponib tout kote. E go get it. E Bawsounds.com. Bawsounds.com online order. Bèl Bluetooth, bon bagay. E mèsi bokou, Junior. You welcome. You welcome. Epi ou menm, Carel, m vle w fè, m vle w envite Michel Martelly nan emisyon m nan tou. Paske Michel Martelly pa ka konprann ke yon gwo atis tankou misye, ki rive, mwen menm m bay misye anpil respè. Paske si misye ka prezidan, misye se tras yon pakèt lòt moun k ap vini la. Ou konprann? E misye pa ka konprann ke ou pa ka vin sou yon plato konsa. M pa gen anyen avè w. Misye petèt pa anvi fè entèvyou sa. Misye ap fè entèvyou. Misye di Zagalo nan telefòn, m t ap kase tèt misye. Èske w fè Zagalo? Ou te fè Zagalo nan anvan, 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 wi. Men Zagalo p ap vini. Misye yon ti jan, m konprann, m konprann mezi ke misye ap mete nan lavi l yo, misye p ap vini, misye p ap vini. Men m ta byen renmen Zagalo. Ki moun ki cho, cho, cho ou ta renmen genyen la? Nan moman la, Reginald Boulos. M ta renmen genyen l. Misye m bezwen yon antreprenè. M ta ka pran Dimitri Vorbe tou. Dimitri ap vini wi. Wi, misye ap vini, men fò m ta fè yon fas a fas. Mwen ta renmen gen Laurent Lamothe. Laurent, misye ap vini tou. Bon, Laurent Lamothe. Laurent ap vini. Ou si sa? Bon, ok, fè demach la pou mwen. Ou vle fè demach la pou ou? Wè. Ok. M ta renmen Laurent Lamothe vini nan Pi Lwen Ke Zye. E mesye, se pa Petro Caribe pou nou pè. Nou gen lòt bagay nou ka pale. Petro Caribe a se yon brèf pasaj ke li ye. M ka fè yon 3, 4 minit ap pale de li. Men apre sa, gen yon paket, fò w konn lavi nou, mesye. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Ou pa ka petro, petra ou tout bagay, fò ou konprann. Mèsi bokou. Mesye dam, se te Junior Rigolo k avèk nou. Konbyen li? 3000, li 3000? 3000. Se mwen ki bat rekò sa a depi lè w ap. Brother, m fè 7000 moun a Rutshelle la deja wi. Non men sa k te li ou di m. Sa vle di se mwen ki toujou fè plis apre. E li toujou di m. Men se nòmal, li te cho. Si w vin avè l jodi a la, l ap ba w 1000 moun, 800, l ap ba w menm sa paske li pa cho nan lari a. Nan moman e mwen k cho. Ou pa wè, m jwe, ou wè dènye mwen vin nan show la, foto soti, tande wa douko. Rakonn Rigolo. Tande, oh, ou kwè gen anpil bagay pou n pale wi. Bay dread la, li te fake oubyen li te bon dread? Non, li pa fake, li pa fake. Se te bon cheve m. Moun yo pa vle kwè. M fè 11 mwa, m fè 11 an ap kite cheve m grandi avèk yon pwodui ki rele Black Jack. Black Jack la se yon zanmi. E poukisa ou fin fè tout efò sa, 11 mwa epi w just koupe dread la menn? Monchè, manman m malad menn. Pandan m ap pale avè w la, m gen dwa gen lanmò nan nenpòt jou yo la. Manman m malad, ti sè m nan di, oh manmi, gade Junior. Li di, bon, si l vle m mouri vre, li mèt kite l nan tèt li. Se fanmi nou soti a, nou pa gen bagay sa yo. Men manman m bliye si se Don Kato ki ban m wout pou m pase, pou m rive sa m ye jodi a avèk dread la nan tèt li. Donk m pa padone manman m bagay sa, m retire l paske. So manman w malad tout bon? Wè, li malad. Men swete bon retablisman a manman w. 77 an, manman m gon maladi nan pye la frè m. E sik? Wè, manman m fèt 20 novanm, non pa sik non, li fèt 20 novanm. Dènyèman li di ti sè m nan li ta renmen mouri le 20 novanm. E s on moun si w pale de lanmò avan sa, li pa janm nan pale avè w ankò, li pa renmen mouri. Kounye a, li aksepte fèt la ke l pral mouri. Bon, li aksepte l, li aksepte l, li aksepte l. Donk, swete w bon retablisman kanmenm, manman Rigolo. Alright, man, enben, m kontan te fè ti chita pale sa avèk ou. Depi m vin la e chalè. Men nou met klimatizè a twò wo tou, men. M oblije cho pou m fè bagay. Ou konprann? Ok, brother, thank you, mèsi bokou. E m espere foto k pral soti la yo, mesye, jere. Piga yo di se nou ki gen pwoblèm avè m non mesye. Piga yo di se nou ki gen pwoblèm avè m non lè m sot nan show Carel la. E fò m sa gen 2 moun m vle salye menn ki toujou choute avè m New York City e lè m al Canada se Evangeline Nessin avèk DJ Gio moun sa yo vrèman enkonparab e moun sa yo franchman mèsi one love depi m deyò se yo ki choute avè m franchman one love nan gwo platfòm sa ki se show Carel la. Pa gen pwoblèm. E. Emisyon pa ka fini. Non m ap gade. Senatè Jakito rele m senatè Jakito poukisa ou rele m m ap tou mete w online wi. Senatè Jakito. Mwen m pale, se pale m t ap pale, m wè w rele m. Ah wi, ou nan show Carel la m ap gade la wi, m vin fini. Wi, m poko fini, m tou mete w live la tou. W ap tou, w ap tou pase, vwa w ap pase. Vwa m ap pase la, live avèk kòmsi m ta sou show Carel la. Wi, on appelle ça les aléas du direct. Èske w konprann? Èske w konprann sa ki fè teknoloji a fò nou ka revize l wi. Nou menm nou pa ka fè teknoloji a menm jan a tout moun non nan lemonn. Non, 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 nou pa ka fè l, men lè w gon Junior Rigolo ki se yon bagay, yon moun ki wè bagay la yon lòt jan, ou wè Carel ki yon lòt jan, bon, fò m met yon ti Laplanta tou, bagay yo fèt yon lòt jan. Enben papa, kòm etan done m tou live, m ap pwofite salye oditwa lan, m ap pwofite salye tout moun ki branche yo, fanatik Jacques Sauveur Jean yo, e tout staff ki nan studio a, fè yo konnen kijan y ap tranble lemond, paske. Jakito! Kot diri a? Jakito. Carel mande w kot, Carel mande w kot diri a. Diri an nan wout aktyèlman la se nan izin nan m ye m ap prepare sak Carel la spesyalman. M ap pote yon sak pou Carel, yon sak pou Rigolo, yon sak pou Laplanta. Tande, w ap di yon ti sak pou misye. Carel di w pou w di yon ti sak pou Laplanta. Mwen menm. Ok, m pa di sa. Talè nou fè m ba l 2. Laplanta m di wi. Senatè avan w ale, avan w ale, chèk la Reginald Boulos ou te pran nan bagay la, ou te Nan ona, misye dwe, misye dwe ona. Non, pa, pa, pa okipe Reginald. Reginald gen lòt gwo pwoblèm ke mwen. Non men son, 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 son gwo, gwo nouvèl wi, senatè. Senatè an fonksyon. Bon. Ki nouvèl ke, ki nouvèl li ye, ke, kisa? Bon, si w gon kòb, pase jan l di l la. Ou prete ona, ou pa peye back. Tankou yon enstitisyon prete prete moun kòb se yon danje, enstitisyon se pou misye wi, e misye misye sèl misye gen kòm ayisyen, se sak fè map mande si pa Desalin se papa l la wi, paske ofon se sèl tout enstitisyon se enstitisyon misye wi, se nan Universal Motard m t al prete kòb sa. Ou pa ka ap batay avèk atis non. Reginald gen plis pwoblèm pase sa tande, kite nèg la degaje l tande, lap rezoud pwoblèm pa l kite l, misye pa gen anyen avè m, ni mwen tou m pa gen anyen avè l. Alright. Ebyen dakò senatè e na repale. Ok. Sa map di la wi. Jovenel te ka rele la tou. Jovenel, ou pale a Jovenel nan telefòn deja? Monchè, m poko janm pale a Jovenel. Men m te kwaze avèk Jovenel Moïse nan Radio Caraïbes. E misye ban m yon lanmen, misye di Junior, Monchè, m pa konn ki moun ki gentan di misye se Junior k ap vini oubyen si se li ki te wè tout bon. Sa Non, misye konn tout moun wi. Misye byen konnen wi. Misye konn moun wi. Bon, misye swiv wi. Si se vre, konpliman prezidan. Misye swiv, misye swiv, misye swiv. Misye pa renmen kòmsi pou l nan yon sitiyasyon ke l pa ka kontwole, konn kiyès ki anfas li, kiyès li pral rankontre. Misye konn tout moun. Sa trè enpòtan. Sa trè enpòtan. Ou pa ta renmen gon premyè dam nan sou plato Pilo TV? E premyè dam nan pale byen. Ou konnen se yon moun ke m renmen anpil. Bien sûr. E se yon moun y ap plede asasine pa rapò avèk petèt malfouti yo, malfagote, men petèt se stil moun nan. Men m renmen l anpil. M renmen l anpil paske li gon, li humble. Malgre li te nan pwoblèm avèk Kato, e ou wè nan pwoblèm li te ak Kato a, m pa t twò bay. M just, ou konprann? It's ok. Men Prezidan Jovenel te sipoze vin nan Vilun Kezie. Anvan l te eli, oubyen? Christine Coupet t ap regle sa. Men te vin gon pwoblèm, ou konnen te gen anpil bagay, eleksyon ap pran tout tan, li pa t gentan vini. Men si li vin konnya. Oh, ou konn nèg pou bay, pou ban nou sou plato a, menn. Ban m kiyès? Ban m Jude, menn. Jude Celestin? E moun ou? Ah, moun mwen? Oh. Oh, Carel, akizasyon ou fè la. Rigolo, ou gen foto w lakay Jude, lè Jude te kandida. Wi. E Jude se moun Kato, epi se pa moun ou? Ou konn kilè moun nan moun ou? Mwen Kato se moun mwen. Paske Kato vin lakay mwen. Donk Jude pa moun ou? Kato vin lakay mwen, l manje. Donk kilè w ap ban nou Jude, kilè w ap ban nou Jude sou plato Pilo Kezi? M pral eksplike w, m pral eksplike w, gen ban m kèlke segonn. M malad lopital dènyèman. M malad lopital dènyèman, Kato deplase vin wè m. Jude pa vin wè w. Kato se moun ki voye kòb pou manman m san m pa menm okouran. Donk se zanmi m. Men on zanmi, si w rele Jude Celestin, poukisa on ti cho m genyen? M mete, m oblije di l on ti cho. Le grand Jude Celestin pa t ka vin ladan l? Ou te envite misye deja? Plizyè fwa monchè, misye di w n ap vini, n ap vini, n ap vini, men sa vin fè m konprann on pakèt lòt bagay menn. Ke misye pa bay show la enpòtans? Non, e pa show, peyi a l pa bay enpòtans. E pa show a. Ebyen fò w ban nou Jude wi. Non. Kòmsi Kato pa ka Jude. Kato pa ka ba w Jude. Oh, ou konn lòt moun ka ba w, poukisa w pa ban w ti Anakasis? Anakasis vle vini. Men, Anakasis fè m, bon, m pa p eksplike sa l te fè m nan, men li vle vini, men li di, Rigolo. E Riché, e Riché. Non, misye mande Valéry Numa nimewo la vrè, l ban mwen l, m ap, m bezwen Riché. Riché sa s on atis. Ou konprann? M vle Riché, men m pa vle Jude nan emisyon m nan, m pa vle Jude. E Jude mèt rive prezidan, m pa vle l nan emisyon m nan. M pa dakò moun di m. Ou panse Jude pral nan eleksyon ankò? Kon l fè pale a. Bon, ala e pou m piyay li ye. Se chanje chanson pou m bò lèt. On jou bon, on jou pa bon, w ap eseye. M konnen, men non piyay li ye. Epi, on pakèt moun ki al nan eleksyon, men yo toujou. Lè Louko te kandida, ou konn sa Louko di m pèsonèlman? Rigolo, e m kandida la, ou pa janm konnen blan an ka di, papa, ban m fè on ti kout Louko. Ou konn Louko te fè on videyo di se li menm ki genyen eleksyon an, yo vòlè eleksyon nan men l, ou pa sonje sa? Louko patetik, menn. Kilè w ap pran misye sou Non, tout nèg sa yo pè. Paske fò l ta di m kote l jwenn machin l ap woule a. E m konn Louko p ap travay. Nèg la gon emisyon k ap mache. Non, fò l ta di m kè si mete l fè emisyon kote l ap fè l la. Men nèg la ka fè emisyon. Fò l ta di m nan ki reyinyon l te ye ki yo di men Razo ap fè emisyon, men pou ki moun w ap travay, li p ap ka di yo. Sa vle di Louko ap travay pou moun? Oh. Junior Rigolo di Louko ap travay pou moun. Pou kiyès sa? Nan emisyon nou mèt frape m Louko e mwen ki gen bon do. Non m p ap di pou ki moun, paske se dè enfòmasyon vrèman sekrè ke yo ye. Ou konprann? Men ou fè Louko pou ta di li menm pou ki moun l ap travay. Li p ap janm di l nan emisyon an tou. Bon bagay konsa yo ye menn. Bagay bagay ou oblije konprann menn. E mwen menm m pa gen pwoblèm. Paske mwen depi m on kote fòk gen chalè Carel. E m ap di laverite, m ap di laverite. Men Michel Martelly. Twitter ap eklate la. 121 notifikasyon. Non oblije. Michel Martelly si w vle, n ap aranje nou, n ap fè on bèl show. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Vin sou pla, ou mèt vin ak tout sekirite w vini tout bagay. Vin chita n ap fè on gwo bout show. E m garanti w, l ap pi bon pou ou ke w panse l t ap, li pa t ap bon pou ou. That's it. All right, man. Paske nèg isi pa ka poze Michel Martelly kesyon vre. Paske Michel Martelly ap anvayi w. Depi w wè Michel Martelly ap fè w konsa, w poze l kesyon, l ap fè w konsa, ou wè l fè zye l konsa bòdè, li pral gaye nan men w. E lè l gaye nan men w, ou p ap ka kenbe l paske l ka di sa l vle. Misye sèl nèg ki ka ret anfas li, li mèt di sa l vle, m ap prale kote m prale a. Gon pakèt nèg ki ka fè l toujou, men gen nèg ki pa vle fè entèvyou avè l pou yo pa lèd. Men m tou garanti w prezidan sa w vini mwen k ap bèl. Ok, gon lòt kesyon. Gen trè peu de fi ki pase sou plato la. Poukisa? E gen plis gason menm nan kesyon showbiz, nan kesyon sa. Men pandan 6 an, m resevwa over 60 a 70 fi deja. Ou konprann? Li son m pran prè de 256 moun an 6 an, men m pa fè mwayèn nan. Men m pran fi. M pran fi, men pa kont, gason yo pase plis. Ou konprann? E an pasan fò m di w show m nan 19 milyon de views sou YouTube, se sèl show ayisyen. Wi, epi m ap raple pou se sèl prezantatè tele ki genyen nan showbiz ayisyen. Ou te plizoumwen lè w t ap fè show live la. Nan live, ou pa mal. Men Patrice Salomon, monchè fò w ta la nan Digicel Stars pou m balanse Patrice Salomon ki fè pwodiksyon katye, misye trè bon. Misye trè bon. Wi, misye trè bon, misye trè bon. Men ou bon anpil nan live. Nan live. Non, men nan prezantasyon tele, kòmsi bagay plato, Carel. Bon, w ta pran ti leson nan menm. Wè, pa gen kòmantè menm. Non, pa gen, tout moun konn se tanperaman w, pa gen pwoblèm. Pa gen kòmantè non, Carel. Men nan radyo tou, Carel, èske si m ap vin fè yon show radyo, ou panse gen nèg la k bon ke ou la nan afè radyo?